and gents, how you guys doing? Welcome to the platform Haitian Media and Diaspora. Nou deja konnen sa l ye, Haitian Media and Diaspora. E animatè, jounalis, nou sou plas e sou yon yad ayisyen, yon bidonvil ki rele Bwapen. An angle, zòn sa ba pou Bahamas, li rele Cool Acres. Nou la aswè a, e aprè yon dife sot pase nan yad sa. Nou vin pran kèk reyaksyon e reyalite atè a nan men kèk Ayisyen ki nan zòn nan e ki te viv tout sa ki te pase jodi a. So, we are here in the Cool Acres area, the shanty town in the Cool Acres area, informal settlement, whatever you'd like to call it. We're here not to form an opinion, but to get some live reactions from some of the migrants and Haitian people that are living in this area who would have been here all day, who would have seen exactly what would have happened from the beginning till the end. What we're hearing so far is that government officials have been here or came in earlier in the day, were here for about an hour, 2 hours maybe, and they would have told the persons or the people living in this area that they have about until 4 p.m. today to evacuate. And then at around 4 p.m. today, there was a fire. We're not trying to form a perspective. We're simply here once again to grab the reality and from their perspective, what they've seen, what they've heard, and what happened here today, according to the Haitian people. So, pandan nou la, nou genyen yon jèn ayisyen avèk nou, e ki te viv enpe nan sa k pase la jodi a, m pral pase mikwo ba li, e pou nou pwoteje moun yo, nou p ap kite imaj yo pase, n ap kite l pale pou li menm li bay pèspektiv pa li daprè sa k pase la jodi a nan yad Bwapen. Ou mèt pale, Patrick. Bon, e se yon plezi pou nou, wè, pou nou ka pataje avè nou so reyalite a, kisa l ye. Paske nou menm nou rete tou pre a, so nou pa tèlman lwen yad la. Se pandan ke n ap travay epi nou wè dife a leve, nou di, ah, fò nou kouri vin gade, paske nou konnen e moun yo te gen, you know, pou yo te kite yad la nan 4 è. Kan lè nou wè dife a pete, nou oblije kouri vin tcheke. Lè nou vin tcheke, vrèman vre, nou wè ponpye te gentan la, epi nou wè kèk machin polis ki te gentan la tou. Epi lè n ap chache konnen, bon, Ayisyen yo fè nou konnen ke pandan ke yo chita konsa, you know, e anba pye bwa a, tou pre yad lan, epi yo wè gon ti dife, yon ti lafimen k ap leve. So se pandan ti lafimen ap leve, pandan ti lafimen ap leve, epi yo di, kèt, kote dife sa ap soti? Epi apre, lè al gade, wè dife a se anndan yon kay dife a ap leve. Epi toudenkou, dife a, you know, vin gaye, anpil lòt kay ki t ap pran dife, tou sa. Men pou jiska mentnan, pa gen moun ki konnen egzakteman kiyès ki mete dife a. So, pwoblèm lan, se kisa l ye? Nèg yo te vini depi maten, ok, yo te vini maten an, yo di pou moun yo kite a 4 è. Si yo pa kite a 4 è, y ap mete dife. Se sa ke Ayisyen yo pataje ansanm avè m. Lè yo vini maten, yo di si moun yo pa kite a 4 è, y ap mete dife. E vrèman vre, a 4 è, so dife a pete, sa vle di, se pa paske nou vin ap sible moun pou nou di se moun ki fè l. Sa vle di se jan ke pawòl la te gentan lage nan maten. Paske pou Ayisyen yo menm, pou tèt pa yo, pa t ap janm al lage dife a. Paske m p ap ba w manti, anpil nan yo poko chaye afè yo, ou konprann sa m di w lan. So, se kèk grenn moun depi yè ki te gentan chaye, ki te gentan al lakay yo. Ou konprann? So, sa vle di, li vin tounen yon bagay ki sere la, tèlman pa gen moun ki konnen kote dife a. Men sa ki pi bèl nan bagay lan, se lè ke machin ponpye yo vini. Ou vin wè vrèman vre, yo pa ap eseye voye dife sou kay Ayisyen yo pou yo kapab etenn dife a. Kisa yo eseye fè, se ap voye dife nan alantou kote ki gen kay Bahamian yo. Ou konprann, jis pou dife a pa al pran kay Bahamian yo, men se pa paske yo t ap voye dife pou anpeche tout kay yo boule. Se sèl sa ki bay yon ti tèt fè mal. Ou konprann? Sa di yo pa voye dife dirèk anndan, yo senpleman ap voye dife nan alantou, jis pou evite dife a travèse al tonbe nan lòt kay ki se kay Bahamian ki sou kote yo. Bon, sa vin rive, anpil kay pèdi, anpil moun gen afè yo ki pèdi. Bon, gen anpil, de twa moun ke m pale ansanm avè yo, tout rad yo pèdi, paspò yo, pyès yo pèdi, bagay sa yo. So, gen moun la jiska mentnan la tou, ki still poko konn kote pou yo prale paske afè yo, gen kèk grenn kay tou ki rete ki poko boule, men yo pa ka rantre anndan yo paske lapolis di yo pa ka rantre pou jiskaske yo ale. Sa di se konsa bagay lan ye la nan yad Bwapen. So, se konsa reyalite a ye. Men pwoblèm lan se ke jiska mentnan pa gen moun ki konnen kote dife a soti. E anpil moun fè anpil defisi, anpil moun afè yo pèdi, man. Se anpil bagay, man. Wi, e Se Loubi Jòj ankò, alyas Ti Loulou. Jan nou sot tande l la, sa se youn nan sitwayen ayisyen ki nan zòn nan k ap bay istwa daprè li menm, paske li di ke li te la e jodi a, jan nou ka gade e dèyè a, nou t ap wè imaj yo, ponpye la e toujou. Nou pral bat pou nou fè yon ti avanse pou nou wè si nou kapab pran plis imaj. Nou pa konnen sa yo pral di, nou pa konnen. Men n ap bat pou nou pran kèk imaj toujou pou nou bay reyalite a jan l ye a, paske fòk nou bay reyalite pèspektiv sou bò pa Ayisyen yo tou, paske yo deja di ke moun yo te vin la jodi a an maten, yo di yo, yo ba yo jiska 4 è pou yo, mwen te kwè, evakye e pou yo kite yad la. Nou, jan yo di l lan, e pa nou ki di l, yo di a 4 è a tou, men sa ki pase, kote dife pete, pa gen moun ki konnen si se deyò, pa gen moun ki konnen si se deyò, pa gen moun ki konnen si se andedan kote dife sa a li menm li soti, men nou konstate la ke gen anpil kay ki deja brile, e moun sa yo k ap viv andedan kay sa yo, yo pa konnen kote yo pral dòmi aswè a. E aktyèl kote dife a fèt la, Leta, lapolis poko dakò pou moun antre dirèkteman la, paske kote nou kanpe a, nou ka wè anpil lafimen, nou wè ke gon dife toujou ki la. E se sa k fè w wè gen ponpye toujou, paske gon dife ki la toujou. Gon dife ki la toujou ki poko fin tenyen. E jan n ap gade l la, gen plizyè kay ki toujou egziste tou. So, as we're walking through the Cool Acres Shanty Town area, informal settlement area, we see that there are multiple structures that are still standing. So it seems the fire would have started and would have ravaged and destroyed the homes that are at the back of the shanty town. As we are speaking, we can still see smoke. We can still see the orange lights coming up, which would suggest that there's still a fire brewing at the back of the shanty town. In the distance, we can hear sirens wailing, which means more fire trucks are on their way to this particular area. But at the very front of the shanty town, there are still structures. Those ones are still standing. At the very back is where it seems the destruction would have happened. So if you just take a look there, kenbe l la pou yo ka wè. As you can take a look there, you can see the smoke, you can see the lights, which means that there is fire there. Si n ap gade byen, n ap wè lafimen an, n ap wè limyè a. So, sa vle di sa fè nou konnen ke gen dife dèyè a toujou pandan n ap pale a. E pandan n ap pale a, li fè 7è12 PM. It is 7:12 PM. Dife sa a kòmanse depi nan blòk 4 è pou 5 è yo. So, sa vle di nenpòt 4 èdtan a 3 èdtan, e gen dife la. Nou ka tande sirèn k ap briye toujou. So, sa vle di gen plis ponpye e k ap antre nan zòn nan. Nou pral wè jan sa ye, si se la y ap antre aktyèlman, paske gen dife toujou. E nou konnen e tout ponpye yo, yo gon yon kantite dlo ke yo kapab vwayaje avèk. So, sa vle di dlo pa yo a petèt ka gentan fini. Nou pa konnen si gon lòt ponpye k ap antre la, men nou tande sirèn k ap briye. So, moun yo, yn fwa ankò, se Ti Loulou, Loubi Jòj alyas Loubi Jòj alyas Ti Loulou, eskize m. Nou nan Yad Bwapen ki sitiye nan Nassau, Bahamas. Pou sa k pa t konnen, pou sa k nan dyaspora a k ap viv lòt kote, n ap fè nou konnen ke gouvènman Bahamas te anonse ke yad sa a avèk yon lòt yad ayisyen gen pou yo demoli demen lendi a. Demen lendi a. Jodi a se 4 novanm 2023. Apati 6 novanm 2023, yad sa a te gen pou l demoli, men nou wè 4 novanm 2023 a, yad sa a, plizyè kay e majorite kay pran dife. Jan nou te anonse sa, sa nou te tande a de ponpye yo, nou wè ke sirèn ke nou t ap tande a, ou tande yo tou, e ponpye ap antre toujou. Gen ponpye k ap antre toujou. Gen ponpye k ap antre toujou nan zòn nan. Kameramann, veye yo, ba yo kote pou yo pase. Ba yo kote pou yo pase. Sa vle di gen 2 ponpye k ap antre la a. Gen 2 ponpye k ap antre la a toujou. nan blòk la akoz de tout sa k ap fèt la. Gen dife toujou. Sanble ke ponpye ki la a, li menm, li pa gen dlo ankò. Yo vin ranfòse pou wè si yo kapab tenyen dife ki egziste la a toujou. So, se konsa l ye aswè a e apremidi an nan Yad Bwapen, Nassau, Bahamas. Pa bliye vwa ke n ap tande a, se Louis Georges alyas Ti Loulou. E nou branche e n ap mande nou abone avèk paj la, Haitian Media in Diaspora, yon sèl medya pou tout kominote ayisyen an nan Nassau, Bahamas e pou tout Bahamas la. Ann pran kèk imaj toujou pou nou wè jan sa ye pandan nou gen 2 ponpye ankò ki fenk debake la nan Yad Bwapen, Nassau, Bahamas. You pass me, you pass me. Yeah. Last night. Yeah, last night. I ain't put no camera on you.